Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò sou Chèf Natirèl. Kòman nou ye, kòman nou ye tout zanmi m yo? Mwen espere nou byen avèk gras Bondye. So aprèmidi a mwen tounen back pou yon lòt ti videyo. Avan tou, ban m pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou like, ki pataje avèk yon fanmi, yon zanmi. Mwen di nou yon gran, gran mèsi. So, e byen ke mwen gen yon bon tan m pa poste, mwen wè abòne m yo toujou ap moute, mwen vrèman kontan sa anpil anpil, e n ap mande yo kontinye pataje, kontinye like pou nou silvouplè, sa fè nou plezi anpil. E aprèmidi a mwen tounen pou m di nou ki rezon ki fè ke mwen pa janm poste okenn videyo. Rezon an se ke mwen rive nan 1000 abòne bon lontan e mwen rive nan 4000 è lan tou. E mwen pa janm ka monetize. YouTube di m ke mwen gen yon videyo ki pa pou mwen sou chanèl la, so li pa di m ki videyo, e tout videyo m yo se videyo pa m yo ye. E gen ti son mwen te mete nan mizik mwen yo lè m t ap edite videyo yo, mwen siprime tout, mwen pa janm jwenn okenn solisyon. So sa vrèman parèt dekourajan, se rezon sa ki fè mwen pa janm poste okenn videyo paske so mwen dekouraje nan sans sa. E men yo toujou di konsa maladi kache pa gen remèd, mwen jis vin prezante nou rezon an. Gen anpil moun ki toujou ap kòmante, ki toujou ap di poukisa w pa poste, poukisa. So se rezon an sa mwen vin pou m di nou sa. So petèt ou ka te nan pozisyon an tou, ou ka konnen yon moun ki te nan pozisyon an ki jwenn yon solisyon. Se pou rezon sa aprèmidi a mwen vin pou m di nou ebyen men rezon an. So m ap tann nou. Se konsa, ou menm ki gen yon moun ki te nan pozisyon an tou, oubyen ou menm tou ki nan pozisyon an, w a di m sa pou m fè nan seksyon kòmantè a, ou di mwen stop. Depi w fè yon kòmantè, ou mande m nimewo telefòn mwen, so m ap jis li mesaj ou a pou m kapab kite nimewo a pou ou, pou m te wè si m te kapab jwenn yon solisyon, paske anpil youtubè konnen sa, so nou pase anpil mizè anvan nou rive avèk 1000 abòne, so nou soufri anpil, sitou si w potko popilè sou youtube la deja, sa. Se konsa mwen pa ta renmen pou m bay vag e ou menm ki gen yon moun ki te nan pozisyon an oubyen tou ou menm ou te nan pozisyon an tou ou te jwenn yon solisyon so si w ka prefere e transfere m yon moun ki ka ede m fè sa, sa ap fè m plezi anpil paske m pa ta renmen bay vag so m soufri anpil pou m rive la m pa ta renmen bay vag e. So map tann chak grenn moun pote yon konsèy pou mwen kisa pou m fè, kisa kap bon pou mwen so men anpil chay pa lou edem, edem pou m kapab soti nan sa pou mwen si m te kapab monetize chanèl la paske videyo ki sou chanèl yo se pou mwen yo ye mwen pa konnen si nan son mwen te edite videyo yo si gen kèk ladan yo ki te kapab bay pwoblèm sa ki pi enèvan se ke YouTube pa di m men videyo ki gen pwoblèm nan. Li pa di m sa, sè ke l di m gon videyo ki pa pou mwen pou m edite videyo a ou di m siprime l epoutan m pa wè ki videyo. Mwen siprime anpil videyo sou chanèl la, tout sa m te edite a son mwen retire yo. M pa janm ka jwenn yon solisyon so m ap tann nou silvouplè ede m sa ap fè m plezi anpil e kite kòmantè pa w di m kisa w panse ki solisyon mwen kapab jwenn ak sa ok zanmi m yo mwen te kontan ansanm avèk nou bye tout moun a la pwochèn.